Bonsoir majistra. Bonswa Blondedy e bonswa tout fanatik Hot Seat yo e mwen vrèman kontan la e mwen kontan resevwa w nan salon meri a e mwen kontan resevwa w Okap tou. Bien sûr, bien sûr. M pa ka menm di w byenvini paske se lakay ou tou. Se lakay mwen, lakay nou tout. Exactement. Madam Majistra, èske jodi an la nou kapab di ke Okap vin premye vil? M pa ka di li vin premye vil, men m kapab di li vin yon vil ki pi enpòtan, li vin yon vil ki santral antanke dezyèm vil, e se yon vil m kapab di ki vin tounen, kòman m te kab di sa, yon wonpwen, yon metwopòl ki pou tout zòn nan e pou Ayiti an patikilye, paske se sèl pòt antre e pòt sòti peyi a pou moman an. Ok. Jodi an m te vle chita pale ansanm avèk ou paske m reyalize ke gon konba ke k ap mennen nan Okap. E konba sa se fatra ki nan lari an, fatra ki nan mache an, fatra ki tout kote, patou, pa sèlman Okap, men kòm se la ke nou ye nan moman la, m te vle fè ti chita pale sa ansanm avèk ou. Èske fatra se yon enkyetid li ye pou nou nan moman la? Definitivman se yon enkyetid, paske pwoblèm fatra se yon pwoblèm ki la lontan, ki la depi kèk jou. Mwen menm, depi avan mwen te kite Etazini pou m vin viv ann Ayiti, mwen te wè pwoblèm fatra a jiskaske mwen te toujou konn ap fè va e vyen pou m wè kijan m kapab ede vil la, kisa mwen menm mwen ka fè pou rezoud pwoblèm fatra a. Donk, se pa yon pwoblèm ki la jodi a, men de jou an jou l ap vin pi grav. Paske non sèlman poko genyen yon solisyon global pou pwoblèm nan, e anplis de sa, chak jou n ap resevwa plis moun, jounen jodi a, vil lan nan yon sans satire, tèlman nou resevwa moun, moun k ap sòti Pòtoprens, moun k ap sòti Gonayiv, moun k ap sòti nan lòt vil, e moun tou ki depòte, e nou vin resevwa kòmsi plis ke 3 fwa kapasite vil la ka resevwa. E nan moman an la, n ap pwodui plis ke 400 tòn fatra pa jou, e nou pa gen kapasite pou jere menm, m kapab di 50 a 100 tòn pa jou. Sa vle di ke de jou an jou, pwoblèm nan ap agrave, fatra ap kontinye monte. Donk, rezoud pwoblèm nan se pa yon bagay ki ap fèt otomatik, se yon bagay k ap pran ti tan, se yon bagay ki mande anpil e ki koute anpil tou. Ok. Pou nou kapab fè moun yo un peu konprann ki kote nou prale ansanm avèk yo e ki mesaj ke nou vle voye ba yo, se konbyen tan ou menm ke ou genyen nan ofis? 4 mwa. 4 mwa sèlman ou genyen? Wi, 4 mwa. Ok, ok. Sa vle di moun yo, ou kapab di ke moun yo poko vrèman konnen ou menm moun ke ou ye an vrèman. Definitivman pa. E ni kisa ke ou ka fè tou. Definitivman pa, paske se premye eksperyans mwen nan yon pòs politik. Donk, genyen anpil, anpil, anpil pou aprann. Yes. Donk, e se pandan w ap fè eksperyans lan pou w ap gade, analize pwoblèm yo, analize solisyon yo, e kisa w ka fè. Paske lè w ap gade pwoblèm ak solisyon antanke sitwayen, avèk lè w ap gade l antanke responsab oubyen antanke majistra, se vrèman de bagay diferan. Donk, m panse definitivman yo poko, kòm, tankou jan moun yo konn di a, yo poko wè kisa k nan djakout mwen. E m kapab di sa pran tan pou nou wè kijan solisyon yo ka konkrè, e solisyon an tou, l ap pran tan pou l rezoud, paske se pa jis leve ranmase pil, se tout yon sistèm ki merite kreye, e sa se pa kreye ansanm avèk meri an sèlman oubyen avèk enstitisyon k ap ranmase fatra, se avèk tout moun, paske gen yon chanjman mantalite pou ki entegre ladan l, gen yon chanjman dabitid pou ki entegre ladan l. Donk, vrèman, m panse l ap pran yon ti tan. Li pa enposib. Li pa enposib ditou, ditou, men l ap pran yon ti tan. L ap pran yon ti tan. Men èske, selon sa w sot di m la, èske li fran ke nou kapab di ke lè w potko nan ofis, lè w te konn ap lonje dwèt, kounye a w vin di kèt, petèt ke m t ap lonje dwèt twò fò. Definitivman. Paske kounye a dwèt yo se sou ou y ap lonje. Egzakteman. E gen anpil dwèt k ap lonje, men ou oblije aksepte dwèt yo k ap lonje an, paske se travay ou, li vin tounen travay ou. Donk ou oblije. ouvri zye w pou w wè kisa ki ka fèt vrèman e kontinye travay ak tout fòs ou. Ou konprann? Ak tout fòs ou, ak tout ekip ou pou w wè kisa k ka fèt de jou an jou e espere ke w ap gen ase tan, ase kapasite, ase èd pou ka, kòmsi, pou vizyon ke w genyen an reyalize. Ok. Anvan ke ou poze kandidati ou, ou vin majistra, ann pale de ou menm, la personne elle-même, paske m panse ke tout moun ta renmen konnen kiyès Angie Bell ye, kiyès ou ye. Antanke pitit fi yon figi piblik, politisyen, yon moun ki te nan tout bagay sa yo avan, kòman sa te ye pou ou menm pou grandi nan ide sa, nan imaj sa, nan fistrasyon sa? Bon, jis yon ti parantèz, mwen pa t ale nan eleksyon, paske gen lontan peyi a poko gen eleksyon. Donk, mwen nome jiskaske gen eleksyon. Jiskaske gen eleksyon. Mwen nan pozisyon sa pou, se kòmsi se kenbe m kenbe pozisyon an pou lè gen eleksyon pou moun ki mè lan kounye a vin pran plas li nòmalman. Ok. Donk, se sa k fè mwen la jodi a. Se nome ke mwen nome. Ok, ok. Paske ni nan tout peyi a, se nome yo nome, bon, ni prezidan, ni lòt mè yo, nan tout lòt vil yo. Nan tout lòt vil yo, se nome yo nome yo, paske poko gen eleksyon. Egzakteman. Mwen m panse pou jan Okap ye a la, te gon lòt bagay ki fèt vrèman. Non, poko gen eleksyon ditou nan tout peyi a. Ok, ok. Donk se sa ke n ap tann, n ap tann eleksyon pou moun kounye a ki genyen yo ka pran plas yo pou kontinye travay la. E kòman sa te ye pou ou lè w t ap grandi? Bon, lè m t ap grandi, se te, m kapab di, yon eksperyans ki te vrèman bèl e difisil an menm tan, paske tankou jan w di an, ni manman m, ni papa m te nan politik, e mwen grandi nan yon fanmi politik. E sa k pi komik lan, se ke granpè m te majistra, tou lè de granpè m yo te majistra. Granpè m bò kot manman m te majistra Plezans, granpè m bò kot papa m te majistra Sen Rafayèl. Donk, nou vrèman grandi nan yon fanmi politik. E mwen menm, pou onèt ansanm avè w, mwen pa t janm panse ke m ta pral entegre nan politik. Sa pa t nan plan m ditou. Paske mwen menm, m panse se yon Ayisyen, se yon fanm ki renmen peyi l e ki toujou ap travay, eskize m, pou fè tout sa l kapab pou entegre nan peyi l. E depi lè mwen t ap viv Ozetazini, depi lè mwen te kite, e mwen te kite nan yon fason ki difisil, paske se te nan peryòd koudeta, kote lè yo te bay koudeta, yo te kraze kay nou, eksetera. Nou te oblije ale nan egzil. E m panse apre yon sèten tan, sa ki pi enpòtan, se ke lè w renmen peyi w, lè w konnen kisa w vle, ou entegre pa nenpòt ki fason pou w wè kisa w ka fè. Donk, tout pandan m ap grandi, mwen te gen chans genyen yon fanmi ki renmen peyi l tou, ki renmen Ayiti tou, e ki montre m tout sa ki pozitif ladan l. E pandan nou nan egzil, papa m, li menm, li te deside retounen. Paske l te di, pe enpòt sa ki rive, li menm peyi l ap toujou rete l pou li. E apre li menm li vin retounen, sa vin montre nou, li vin ba nou yon lòt fòs. Pou nou wè ke pe enpòt sa k rive, si li menm li ka retounen avèk tout fòs li, pou l vin kontinye fè sa l t ap fè a, kontinye avèk edikasyon, pou edike timoun, eksetera, nou menm nou ka fè l tou. Aprè sa, frè m nan vin retounen, manman m vin retounen, kounye a mwen menm mwen retounen. Ou retounen tou. Donk, m panse m grandi avèk yon mantalite pou nou konnen sa k pou ou, se ou k jere l. Jere l. Ou konprann? Donk. Ok. Sa vle di, èske nou kapab di ke papa w, tout fanmi w, vrèman bati yon fondasyon pou ou, pou jodi a, pou gen plis Ou konprann, e pou zye w plis klè pou konnen sa ke peyi a bezwen, sa ke ki ap pi bon pou peyi a. Èske nou kapab di sa? Definitivman wi, paske yo menm avèk tout antouraj yo, se pi gwo egzanp ke mwen te genyen politikman, menm si mwen wè eksperyans lòt moun, mwen aprann de yo tou, e pa sèlman Ayiti, lefè ke m pase prèske 19 an Ozetazini, mwen aprann de tout sa mwen wè tou nan antouraj pa m, men m kapab di fanmi m se pi gwo egzanp ki devan m e mwen aprann de yo anpil, definitivman. Èske nou ka di ke pandan peryòd 91, 92, m sonje timoun te konn al bwè kafe, kafe du port, èske w te youn nan timoun sa yo? Èske w fè eksperyans sa a? Bon, mwen m se pa vrèman paske mwen grandi Okap. Donk, e. a chak fwa nou pa t, nou pa t, m grandi, kòm te kab di sa, nan lakou ap monte pyebwa. Epi ale nan, andeyò, kòmsi Sen Rafayèl, nan zòn sa yo a chak ti vakans, oubyen al vizite pwovens yo pou vrèman konnen peyi a. Peyi a. Donk, lè m grandi, se sa yo nou te konn fè anpil. Ok, boulva la avèk ri 18, nou kapab di se youn nan fyète moun yo. Èske w panse, nan opinyon pa w, èske w panse sa chanje jodi a? Èske ou panse ke l toujou rete yon fyète pou yo? M panse genyen anpil kote ki pa rete yon fyète menm jan an. Paske genyen anpil, anpil bagay ki degringole. E se pa Okap sèlman, se tout peyi a. Gen anpil chanjman paske nou menm lè nou t ap grandi, vil nou te konnen an, peyi a nou te konnen an, se pa li menm ki la ankò. Okap mwen te konnen lè m t ap grandi a, se pa li menm ki la jounen jodi a. Ou konprann? Gen anpil bagay ki deteryore, gen anpil bagay ki chanje, e gen anpil bagay ki merite chanje tou. E chanjman sa yo, yo p ap ka fèt britsoukou. Chanjman sa yo ki pou fèt pou vil la, m p ap menm di pou l retounen jan l te ye a, paske pou onèt ansanm avè w, fòk nou rive nan yon moman kote ke nou gen yon vizyon ki pi laj, se devlope pou n ap devlope. Mwen menm, m p ap antre nan yon lojik pou nou di nou pral fè vil la retounen jan l te ye a. Paske si n ap devlope, n ap avanse, sa vle di nou bezwen, fòk nou gen yon vizyon pou l rive pi lwen. Pou n ale yon lòt kote. Ou konprann? Wi, li ka sonje l, li ka raple nou de jan l te ye avan an, men pou mwen menm, se antanke jèn, antanke moun k ap reflechi ni pou vil la, ni pou peyi a, nou oblije gen yon lòt vizyon pou nou wè kijan nou ka ale odela, kijan nou ka avanse, kijan nou ka devlope pou nou genyen yon lòt vil, yon lòt Ayiti. Èske w panse pwoblèm fatra, pwoblèm salte a se yon mank mwayen? Mank edikasyon sivik, oswa se yon mank disiplin kolektif? Kisa, daprè ou menm? Tout nèt. Tout nèt. Tout nèt ladan. Ou melanje tout, paske li definitivman yon mank mwayen, paske jere fatra koute chè. Li koute chè anpil. E sitou, m kapab di, nan meri an, pa genyen ase materyèl pou jesyon an fèt. Sa vle di ke fò w ap lwe sèvis la. E pou lwe sèvis la, li koute chè. Paske fò w ap lwe sèvis la a de konpayi pou ki fè travay la pou ou. E malgre sa, ou pa jwenn ase konpayi oubyen ou pa gen ase fon pou ou jwenn tout kapasite resous ke w bezwen an pou jesyon an fèt byen. Paske li fèt a yon sèten nivo, men ou vin antre nan yon lojik ke se leve pil adwat, leve pil agoch, paske tout pil yo gonfle yon sèl kote, e moun yo, yo gen seri de zòn ke nou rele des points noirs, ke se la yo jete fatra a. Donk, sa fè m di w tout ansanm, paske nòmalman, nan apa de fon an, gen pati edikasyon an, pou nou aprann moun yo ke prefere yo met fatra a nan sachè olye yo lage l atè a. Ou konprann? Prefere ke yo met fatra a nan yon poubèl. Pafwa, gen seri de zòn, gen seri de plas ou rive ki gen poubèl ladan l, ou wè yo jete fatra a akote poubèl la olye yo jete l nan poubèl la. Ou konprann? Donk, genyen tout yon seri de estrikti pou ki kreye, paske ou ka bouke gen fon an sèlman, epi ou wè pwoblèm nan pa rezoud. Pa gen disiplin. Pa gen disiplin. Ou konprann? Si nou gen yon kamyon kote ke nou di y ap pase ranmase fatra a 3 zè, fòk tout moun ka gentan mete fatra yo nan sachè, mete fatra yo deyò pou yo vin pran yo. Ou konprann? Donk, tout sa yo melanje ladan l, kote ke nou bezwen tout ansanm pou pwoblèm nan rezoud. Ok, e si kòmsi an nou di ke ou ta, bon, m wè ke ou gentan kòmanse deja, m wè ke se yon bagay ke w ap eseye fè, si se pwòpte, ki se kenbe lari an pwòp, men ki kote egzakteman ke ou kòmanse? Ki kote? Paske m ta renmen konnen kote ou kòmanse, m panse ke piblik yo ta renmen konnen ki kote egzakteman ke ou t ap kòmanse, ki 3 bagay ou panse ki enpòtan la, ki sipoze fèt la, rapid pou nou kapab kòmanse. M panse nimewo 1 an se jwenn ase de resous, de fon pou gen yon jesyon chak jou ki fèt. Paske fatra yo anpil e fòk yo ranmase chak jou. Paske otomatikman ke w pa ranmase l chak jou, li gentan fon pil. Li gentan fon pil. Ou mèt leve pil sa jodi an, Epi, ann di ke n ap fè, pafwa lè nou fè kontra ansanm avèk de konpayi, nou fè kontra pou y ap ranmase 3 fwa pa jou. Distans pou rive nan 3 jou a, on pil gentan fèt. Ou konprann? Kounye a la, avèk de lòt konpayi, nou mete de bèn. E bèn a òdi sa yo, yo pèmèt ke, olye de pil la, moun yo mete fatra yo anndan bèn nan. Men malgre sa tou, sa merite yon jesyon tou ki pi strik. Donk, nou ap kontinye ansanm avèk sa. E nou ap chèche mwayen pou nou mete plis brigadye, plis sekirite, paske nou fè eksperyans lan nan plizyè ri, kote lè nou mete brigadye yo pou anpeche moun yo vin jete fatra yo la, yo sispann. Donk, kounye a la, nan moman an la, n ap fè fòmasyon pou yon nouvo gwoup sekirite, yon nouvo gwoup brigadye, kote n ap gen apeprè yon santèn ke n ap epapiye nan vil la pou ede ansanm avèk sa, paske sa fè pati de li tou. Tankou jan m te di w lan, se pa menm bidjè an sèlman, fòk edikasyon an la, fòk brigadye yo la pou mete yon mwayen ki pi strik pou kenbe moun yo, pou di yo, ou pa ka jete fatra nan zòn sa, men ki kote yo mete pou ou pou jete fatra. Donk, li mande tout yon refòm, li mande tout yon nouvo estrikti, e se pazapa avèk sa nou fè deja yo, e gen anpil zòn ke nou deja kòmanse netwaye, e pa egzanp tou litoral la, ke zòn nou rele litoral la, se bò èpòt lan, kote ke ou wè tout liy sa, li gen fatra. E nou deja kòmanse ranmase fatra ladann, men se pa yon fatra k ap ranmase nan yon sèl jou. E li p ap ka fèt ansanm avèk materyèl lou sèlman, paske gen anpil plastik ladann. Epi lè lapli tonbe tou, rivaj la voye fatra devan ankò. Sa vle di ke se yon travay pou w ap, se yon kontinyasyon. Li pa ka ou fè travay sa yon jou epi w kanpe la. Donk fòk w ap kontinye, kontinye, kontinye jiskaske nou gen yon sistèm de jesyon ki nòmal e n ap ka avanse. E yonn nan bagay ki enpòtan se ke m kapab di nan tout peyi a pa gen kote vrèman pou jete fatra. Donk tout oparavan kote nou t ap jete fatra se nan lanmè a. Sa vle di pandan tout ane sa yo, tout fatra ki jete nan lanmè a, de jou an jou chak fwa lapli tonbe, yo retounen. Yo retounen. Ou konprann? Donk, se kounye a ke nou an pwosesis pou kreye yon sit de dechaj. E sit sa li menm, kounye a la li deja ap resevwa fatra, men nou te kreye yon pati tanporè ki ka resevwa toujou, antretan ke sit konplè an ap prepare. E l ap fini, m kapab di nan yon 1 an. Paske se on gran espas e li p ap sèlman on sit ki ap ka resevwa sèlman, li ap on sit de tretman, on sit de transfòmasyon de dechè tou. Paske yonn nan bagay ki enpòtan, fòk nou valorize dechè yo. Paske dechè yo gen anpil valè. Plastik gen valè, gen anpil lòt fatra, boutèy yo gen valè, fatra òganik lan gen valè. Donk, genyen tout yon chèn de estrikti, yon chèn de transfòmasyon ke nou kapab kreye, m kapab di ki an pwosesis k ap pran tan, men ki an pwosesis pou vini, ki ap pèmèt nou jwenn yon solisyon. Men èske fatra a se priyorite w nan moman la? M kapab di wi. Paske se yonn nan pi gwo pwoblèm nan vil la. Men paralèlman, se pa sèlman fatra a, paske genyen anpil, kòman m te kab di sa? Lòt pwoblèm tankou ann pran egzanp nan mòn yo, ou konprann, kote gen konstriksyon k ap fèt ki pa sipoze fèt, gen plis pye bwa ki sipoze plante, paske a chak fwa lapli tonbe ankò pa egzanp, tout tè ki nan mòn yo desann. E lè yo desann, ou ka fin netwaye jodi an, epi lapli tonbe demen, ou rekòmanse, ou oblije rekòmanse a zewo, paske tout fatra ki anwo yo desann. E ou oblije rekòmanse a zewo. Sa vle di paralèlman, pandan n ap jere kesyon fatra a, fòk n ap jere kesyon asenisman an menm an jeneral. Se pa jis jesyon fatra a sèlman, paske fòk kanal yo kire, fòk nou plante plis pye bwa, fòk nou jere mòn yo pi byen. Donk, se sa fè m te di w, se e tout nèt. Pwoblèm nan, li pa chita on sèl kote, sa vle di solisyon an tou p ap ka chita on sèl kote. Sèl kote. Men egzakteman, fatra sa yo, ou di ke nou gon kote ke nou gentan kreye pou fatra yo jete, e nou kòmanse jete fatra yo la deja. Lè kote sa fin plen avèk fatra, paske nòmalman nan moman la, Okap, ke nou gen dwa pa vle di l fòmèlman se premye vil la, paske se la tout moun an sekirite, pasab, se la ou ka sikile, se la ou ka vin a yon ti boubout, a yon ti zanmi, avèk fanmi w, avèk pitit ou vrèman, kote ke w ap an sekirite. So, w ap gen fatra ke menm Pòtoprens p ap genyen nan moman la. Definitivman. Lè kote sa fin plen nèt avèk fatra, se ki plan fatra sa a? M panse, tankou kounye a la, nan espas ke ki la pou sa a, a chak fwa genyen yon kouch ki depoze, yo kouvri l avèk argile, yon fason pou tè a pwoteje, paske gen yon fason pou l kreye, pou pandan w ap jete l la, pou l pwoteje tè a tou, pou l pa polye tè a. Men sa ke m di w, sa, sit lan k ap fèt la, se yon sit de transfòmasyon. Donk, li p ap rete sèlman nan resevwa fatra yo sèlman. Tout fatra sa yo, chak pati pral nan kote pa yo pou yo fè sa yo gen pou yo fè a. Plastik lan pral nan zòn pa l pou l wè ki jan l kapab transfòme e ni fatra òganik lan tou. Donk, li p ap sèlman, sant lan p ap la pou sèlman resevwa, men l ap transfòme tou. L ap transfòme tou. Men si w t ap ede, mande popilasyon an yon èd pou yo ede w nan travay sa, nan rèv sa, nan vizyon sa ke w genyen petèt ki kapab itil tout moun, k ap itil mwen tou, paske jodi an, mwen menm avèk staff Hot Seat la, nou t ale nan mache a pou m di w, se kouri m kouri sòti, paske menm kote a, lè la, odè yo, e lè m ap gade sitiyasyon ti madanm yo, ti machann yo, ti granmoun yo, jenn fanm tou k ap chache lavi ki chita ladan l au jour le jour, si w t ap mande yo yon èd pou yo ede w, pou yo ede w konprann, pou yo konprann sa w ap fè a, se kisa egzakteman ke w t ap mande yo? M panse, menm jan nou toujou pale de konbit, a chak fwa m toujou ap pale, se tout moun pou ki mete men nan pat la. E pandan w pale de mache yo, sa se yonn nan priyorite yo tou, paske e pa kesyon de jis leve on grenn mache, mete l on lòt kote, men se kreye yon estrikti pou kijan komès la ap fèt. Se pa jis kreye yon mache, men fò chak zòn gen mache pa yo. Fò chak, e sa k fè m ap pale de devlòpman. Ou konprann? Fòk nan vil la nou gen at least omwen 5 gran mache. Nan chak seksyon kominal yo, fò chak seksyon kominal yo gen mache pa yo, kote ke se pa on grenn mache ki yon lòt kote. Si mwen menm mwen ret nan zòn sa, fò m ka al nan mache nan zòn nan. Sa vle di ke fòk nou gen pwojè pou kreye plizyè mache. Se pa jis leve grenn mache sa a epi mete l yon lòt kote, paske se kòmsi w leve yon pwoblèm la, w al mete l la. E lè n ap reflechi, fòk nou reflechi pou nenpòt solisyon an, li la pou 20, 30 an, 40 an, 50 an. Se paske, e sa k fè w wè m toujou di sa, Sitadèl la la jiska jodi an, aprè 200 zan, se pa pou granmesi. Sa vle di, nou menm, jodi an, lè n ap reflechi antanke vizyonè, fòk nou reflechi a dè solisyon k ap ka dire 30, 50 an ankò. Sa vle di, si n ap reflechi a mache, fòk nou reflechi a yon solisyon kote lè nou fè l, li p ap yon pwoblèm, yon lòt pwoblèm nan 5 an. Kounye a pou pwochen moun ki vini an, li rekòmanse kòmsi pou nou nan yon etènèl rekòmansman. Se ke si n ap rezoud pwoblèm mache a, fòk li rezoud pou pwochen 30 an yo. 30 an yo, Pou pwochen 40 an yo, pou tout jenerasyon k ap vini an pa oblije, lè nou fin reflechi ak pwoblèm sa, pou yo menm yo pral refè menm, refè menm bagay la ankò. Rekòmanse a zewo. Ou konprann? E m ap gade, mwen wè kanal yo. Ann pale de sa. Tout sa fè pati de pwoblèm fatra a. Paske m vini la nan yon epòk kote ke lapli t ap tonbe m kwè pou yon afè de 2 a 3 jou. E lè m rive la egzakteman se sou labou ke mwen monte. Paske kanal yo tout bouche, sa nou rele twou rego yo, Ayisyen yo familyarize avèk mo sa plis. Twou rego yo bouche, yo plen ak fatra, gen ki plen avèk labou. E lè labou sa yo, lè lapli a fin pase, labou sa yo rete yo vin sèch, yo vin tounen pousyè. Egzakteman. M pral di w yon bagay ki vrèman komik, ke petèt anpil moun pa konnen, men èske w konnen lameri pa responsab jesyon fatra? Se ou ki pran responsabilite a. Egzakteman. Akoz ke tout enstitisyon yo tèlman fèb, responsabilite a vin rete sou do lameri. Men pa egzanp, gen enstitisyon ki responsab chak bagay sa yo. Tankou kanal yo pou yo netwaye, se responsabilite TPTC. Paske se li menm ki gen responsabilite pou kire kanal yo, pou netwaye kanal yo. Men akoz ke enstitisyon an pou kont pa l, bezwen èd, li bezwen plis ranfò, eksetera. Donk, lè kanal la pa netwaye, yo di se lameri ki pa fè travay li. E menm kesyon ranmase fatra a, genyen yon enstitisyon ki rele SNGRS, se li menm ki responsab pou jesyon fatra. Se pa lameri. Waw, w ap aprann nou anpil la. Se sa, akoz ke enstitisyon sa yo pa fè travay yo, tout bagay la vin tonbe sou do lameri. Men sa yo pa responsabilite lameri. Alò, èske li ok pou nou di ke biznis k ap kraze yo pou yo kapab jwenn plis twotwa, jis pou kanal tou rego yo kapab gen plis espas yo, sa pa travay lameri? Teknikman, li wi e non. Paske meri a an swa, li gen tout on plan pou boulva a, li gen tout on plan pou vil la, li gen tout on plan pou mòn yo, li gen plan pou menm kesyon konntenè yo ki sou boulva a. Se jis ke fòk bagay yo fèt ofiyamezi, nan yon etap byen detèmine, e se pa yon travay ke meri a ka fè pou kont li, fòk li fèt an kolaborasyon avèk TPTC, fòk li fèt an kolaborasyon avèk SNGRS, fòk li fèt an kolaborasyon avèk lapolis, paske sikilasyon an li menm, li jwe yon gwo wòl ladan l. Donk, se sa k fè nou toujou ap pale de konbit, fòk nou gen yon ranfòsman ki fèt nan tout enstitisyon yo nèt. Ou konprann? Paske lameri pou kò l pa ka pote tout chay sa. Fòk nou chèche mwayen pou tout enstitisyon sa yo ranfòse, pou travay la fèt paralèlman. Si chak enstitisyon ap fè travay yo kòmsadwa, tout chay la ap parèt pi fasil. Wi, wi, absoliman. Donk, se yon travay ki pou ap fèt ofiyamezi, pazapa, e se gen seri de detay depi w ap kouri sou yo, li pral kenbe w nan gòj, nan yon sans, ou konprann? Donk, nan plan nou genyen pou vil lan, transfòmasyon se yon gwo pati ladan l, anbelisman se yon gwo pati ladan l, e nou gen plizyè pwojè ke n ap genyen pou n pataje ansanm avèk popilasyon an, kote gen seri de kanal ke n ap transfòme pou nou fè de pak nan yo, aprè nou fin netwaye l, e kenbe yon sistèm tou, kote li netwaye de tanzantan pou menm pwoblèm nan pa rive ankò, e plastik k ap jete ladan l yo, paske lè w gade kanal yo, se boutèy plastik, asyèt katon, se tout pwoblèm sa yo an. Donk, ofiramezi ke n ap chèche mwayen pou ba, like, pou ka bani pwodui sa yo. Men, pou fè sa tou, se sa k fè antreprenè yo jwe yon wòl enpòtan tou. Se pa sèl enstitisyon leta yo. Paske, ann pran yon egzanp ke m toujou bay. Pou mwen kapab di, pa egzanp, asyèt katon p ap antre nan vil la ankò, li ilegal. Fòk moun yo gen opsyon. Sa vle di, sa se yon opòtinite pou yon antreprenè ki kapab fè asyèt katon ki biyodegradab, ki ka fèt avèk bagas kann oubyen lòt materyèl. Kote ke depi yon antreprenè vini, li di, men mwen kreye tèl biznis kote mwen fè asyèt katon avèk bagas kann oubyen avèk nenpòt materyèl ki biyodegradab, mwen gen kantite pou vil la fonksyone, nou ka deklare ke asyèt fom yo ilegal, yo pa ka antre nan peyi a ankò. Men si ou deklare yo ilegal avan gen yon opsyon, se lave men siye atè, paske l ap antre kanmenm, paske fòk moun yo fonksyone. Men, Okap gen anpil pitit fi, Okap gen anpil pitit gason, Okap gen anpil pitit li k ap viv nan dyaspora patou nan mond lan. Èske si pitit sa yo ta leve kanpe, yo di ke y ap mete men ansanm, majistra nou wè vizyon w nan, majistra nou wè kote w vle ale a. Majistra, lè n antre lakay nou nan depi n sòti èpòt la, premye sa k di nou bonswa se fatra. Majistra, nou pa ka al nan mache a pou n al rilaks nou. Majistra, nou pa ka chita bò lari a. Majistra, fatra ak labou, machin nou ap patinen, kole ladan l. Majistra, nou mete bèl soulye, bèl tenis nou, men se nan labou n ap mache. Èske w ap, èske si pitit sa yo ta vle pote èd a ou menm ki nan dyaspora a, se kijan ou menm ou kapab aksepte èd sa yo, se kijan ou menm ou kapab aksepte men nan pat sa yo? M byen kontan ou poze kesyon sa tou, paske nou genyen yon fon ke n ap travay sou li ki rele Fon Okap, m kapab di se yon Cap Development Fund. N ap travay ansanm avèk li an patenarya ansanm avèk Haiti Community Trust, avèk plizyè lòt enstitisyon ki ap mete ansanm pou nou wè kijan nou ka kreye yon platfòm pou resevwa èd. E avèk platfòm sa, nenpòt èd ke n ap resevwa, n ap dirije l yon fason avèk anpil transparans pou di, men kote èd sa prale, men kijan l pral ede konstwi de mache, men kijan li pral ede nan jesyon fatra, oubyen men kijan li pral ede nan jesyon anviwònman. N ap pataje lyen yo ansanm avèk ou pou w ka pataje avèk tout moun k ap gade. N ap pataje lyen yo ansanm avèk tout lòt moun ki nan dyaspora a, dekwa pou yo kapab wè e konprann kijan yo kapab sipòte. E nan menm fason tou n ap di pou yo sipòte an, li pa oblije jis bay on kòb, li kapab tou vin envesti, li kapab tou chèche mwayen pou wè kijan yo kapab kolabore ansanm avèk lòt biznis ki deja egziste. Paske yonn nan bagay nou pa vle, se pou chak moun vin fè menm biznis lan. Tandiske nou ka met tèt ansanm pou nou fè l a on pi gwo, a on pi gran echèl. Sa vle di ke avèk fon Okap lan ke n ap kreye an, y ap kapab fè don. E avèk don sa yo an, yo ap tax deductible, deductible, sorry. Kote ke si on moun vle retounen l nan taks yo, li p ap gen, li p ap gen pwoblèm. Donk, nenpòt moun kapab fè yon don ki piti ou gwo pou ede ansanm avèk jesyon fatra vil la, pou ede avèk devlòpman vil la. E sa k fè nou fokis sou kesyon kreyasyon mache yo tou, tankou jan m te di a, kreyasyon yon sèl mache p ap on solisyon pou pwoblèm ki genyen an avèk kantite moun ki genyen an. Donk nou vle kreye omwen minimòm 3 gran mache modèn, oke, e avèk fon sa yo an, l ap ka pèmèt nou konstwi mache sa yo an, l ap ka pèmèt nou ede plis nan jesyon fatra a e nan transfòmasyon fatra. Ki kote ou wè Okap avè w nan 5 an? M pa ka di ki kote mwen wè Okap avè m nan 5 an, paske mwen pa konnen pou konbyen tan m la. Lefè ke mwen nome, mwen ka la pou 3 mwa, mwen ka la pou 1 an, mwen ka la pou 1 mwa. Ka la pou 5 an tou. Bon, m swete ke ap gen eleksyon trè byento. Donk, m pa ka di ki kote n ap wè Okap nan 5 an avèk mwen menm antanke majistra, men avèk mwen menm antanke sitwayen, m kapab di mwen vrèman gen yon vizyon de kolaborasyon, menm si mwen nan meri a, menm si mwen pa nan meri an, m ap toujou kolabore pou Okap, m ap toujou kolabore pou Ayiti, m ap toujou chèche wè kijan mwen kapab vini avèk de vizyon ki pi gran e kolabore avèk moun ki gen vizyon menm jan avèk mwen e wè kijan tou jèn tankou m kapab entegre plis, sitou nan politik peyi an, paske anpil fwa yo toujou fè jèn yo pè entegre yo nan politik, ou konprann, e yo toujou fè fanm pè entegre yo nan politik tou. Donk mwen vrèman swete wè plis jèn entegre yo nan fason ki pi pozitif posib pou nou wè kijan nou kapab kolabore pou yon lòt vil Okap. E si w t ap bay yon dènye mesaj avèk tout moun ki pral gade w, tout moun nan Okap k ap gade w, e espesyalman machann yo ki nan lari an, espesyalman popilasyon k ap viv Okap, pa sèlman nan dyaspora, si w t ap fè yon kri avèk tout kominote ayisyèn nan ki ap gade w, pli presizeman sa k nan Okap la, se ki dènye mesaj ke w t ap kite avèk yo? M panse dènye mesaj lan, li t ap, an nou tout vrèman wè kijan nou ka agrandi vizyon nou pou vil la, e an nou tout vrèman fè yon efò pou non sèlman montre lanmou nou pou vil lan, paske yon moun oubyen yon bagay ke w renmen ou p ap maltrete l, e jou vrèman nou konprann lanmou ke nou genyen pou peyi a, pou vil lan, n ap, n ap, kòman m te kab di sa, n ap aji avè l ak plis lanmou, ak plis pasyon pou nou trete l pi byen. Ou konprann? Donk, vrèman, mesaj mwen, se an nou met men nan pat la, an nou chak grenn moun met men nan pat lan pou nou fè sa nou gen pou nou fè an. Paske chak ti jès konte, e travay ki gen pou fèt lan, li pa ka travay mwen sèlman. E mwen menm, mwen pa sifi pou fè travay sa, kokennchenn travay sa. Menm si mwen gen yon vizyon, mwen pa sifi. Donk, fò chak grenn moun mete men nan pat la. Chak grenn moun tankou ou menm, vini, vin mete men nan pat la. Chak grenn dyaspora, de prè ou de lwen, vin mete men nan pat la. Chak grenn sitwayen k ap viv nan vil la, pou yo konnen vil la se pou yo l ye tou. Vil la pa pou meri a. Vil la pa pou majistra, vil la pa pou leta. Vil la se pou nou tout li ye. Donk si nou tout pa mete men ansanm pou chak moun se ou menm ki brigadye vwazon w, si w wè vwazon w vin mete yon pil fatra devan pòt lakay ou fòk ou gen kouraj pou di l non pa kite l la. Si w ap peye yon moun pou al ranmase fatra pou ou fòk ou konnen kibò l pral lage l. Ou pa ka peye moun nan pou l pran fatra a pou ou epi l lage l nan kafou a ou pa okouran. Ou konprann? Donk, se pou nou chak pwòp polis tèt nou e se pou nou chak pwòp polis vwazen nou pou youn ap veye sou lòt. E se pa nan fatra sèlman, se menm nan sekirite vil la, nan jesyon vil la, nan fason n ap fè biznis, fason n ap fè mache, fason n ap vann, e fason n ap aji ak youn lòt tou. Donk, m vrèman swete chak sitwayen pran konsyans pou yo konnen Ayiti se pou nou li ye, nou pa kab tann sovè, nou pa kab tann lòt moun soti deyò vin ranje l pou nou, e nou pa kab chita tou ap kouri kite l pou seri de sitiyasyon. Fòk nou pran konsyans pou nou di Ayiti se pou nou li ye, vil Okap se pou nou li ye, paske se la nou ye, e se nou menm pou ki rezoud pwoblèm nan. Se nou menm pou ki pran konsyans pou nou di bon, m ap fè yon efò pou m mete men nan pat la, m ap fè yon efò pou chanjman vil la, pou chanjman peyi a. Madam Majistra, mèsi bokou. Se te yon plezi pou m te pale ansanm avèk ou. E m swete ke pèp la, tout moun tande mesaj la. N ap di odyans nou an mèsi bokou. Se te avèk nou Majistra Angie Bell ki t ap pale avèk nou de sitiyasyon Okap avèk fatra a ki vrèman, vrèman rive nan yon nivo kote ke li menm l ap eseye nan bò pa l pou l wè kijan ke li te kapab bay yon soulajman, men li bezwen èd nou popilasyon an ki ap viv nan lakou Okap, nou menm ki la, nou menm ki nan mache a, k ap plenyen pou fatra a, li kòmanse avèk nou, travay la se nan men nou li ye, li menm pou l kapab fini l, fòk nou kòmanse nou menm. Mete fatra nou on kote ki pa atè a, ki pa nan lakou dèyè do machann parèy ou a, ki pa dèyè do biznis yon lòt moun, fòk ou gen sachè ou menm ranmase fatra w aprè, kòm majistra a sot di la, yo gentan gen yon kote ke y ap travay sou li pou tout fatra yo ale kote sa, men annatandan travay la se ou menm li kòmanse avèk ou menm, yo toujou di men anpil chay pa lou, mezanmi lè gen anpil men ap gen mwens fatra. Merci beaucoup.